M lage frè m. Gen zanmi entènot, se sa ke nou te di la, nou te ansanm avèk nou Dody Laguerre ki se responsab MK, nou konnen e nan komin Leyogàn, deside pwòpte depi sou kanal ki gen e anndan komin nan. N ap di w bonjou, bonswa Dody Laguerre, kòman n ap di? Bonjou zanmi mwen, bonjou Koze Imaj Lakay, tout entènot yo, bonjou Sak Pase Leyogàn, bonjou avèk tout lòt medya an liy ki la nan kad kouvèti kokennchenn konbit sa k ap fèt jounen vandredi 19 septanm nan. Se vrèman yon plezi pou MPRA, Mouvman Peyizan pou Rekanpe Agrikilti nan Leyogàn, resevwa w nan kad gwo konbit n ap òganize jodi a. Se yon plezi pou ke n kapab ba w antrevi sa. Jodi a, MPRA pran plas meri Leyogàn, e kisa sa vle di pou ou paske jodi a MPRA deside pwòpte depi se kanal ki genyen anndan komin nan, nou konnen se meri Leyogàn ki ta sipoze pran angajman sa, sa vle di kisa pou ou? Monchè, nou pa vle di nou pran plas meri Leyogàn paske entansyon an se pa sa ditou. Okontrè, entansyon an se wè si tout moun an jeneral, kit li te otorite an palan de lameri, kit li te otorite tankou kazèk, kit li te otorite depite, etsetera, tout moun ta sansiblize pou yo wè, pou nou wè dan kèl mezi yo ta kapab retounen nan sous la, ki se kanal yo ki dan le tan te konn pèmèt dlo pase al irige tout jaden peyizan yo, ki te fè nou pa gen twòp pwoblèm manje, pou wè dan kèl mezi yo ta kapab vini, vin anbrase mouvman peyizan pou rekanpe agrikilti a, de fason aske nou kapab bay peyizan yo ki vrèman bouke pa rapò ansanm avèk move tretman ke y ap resevwa, sa fè de sela yon bon bout tan, pou yo ta rejwenn nou nan batay la. Donk, entansyon nou se, de preferans olye de ranplase Leta a, ou di mwen lameri, se pèmèt ke lameri wè gen nesesite efektivman pou yo fè entèvansyon kòm otorite pou ke peyizan an kapab rale yon souf, paske peyizan, jan n te di talè a, ap soufri lontan. Men nou konnen pa gen sa w ap fè ki pa gen depans, èske se MPRA pou tèt pa l ki fè depans pou travay sa a reyalize oubyen nou te chache jwenn ansanm avèk kèk sitwayen nan komin nan ki ba nou èd? Monchè, s on inisyativ ki pral gen 1 an depi ke nou pran l, tankou w wè l, nou, ou konnen l deja, nou fè konbit, nou netwaye kanal Makòm, malgre nan moman n ap pale avè w la, l bezwen netwaye ankò, nou netwaye kanal Mèje, kanal Mèje ki gentan pran anpil labou, anpil ranblè, nou dwe al netwaye l ankò. Nou netwaye yon pati nan kanal Sidno, aktyèlman la, alò nou netwaye basen sedimantasyon an ki di kote de Matye, pli presizeman akote Don Piguet House la. Aktyèlman la, jodi 19 septanm nan, nou retwouve nou di kote de Brach. Nou vin netwaye kanal Brach. Lide a, se netwaye tout kanal. Pou m reponn dirèkteman ansanm avèk kesyon lan, n ap di w, inisyativ la jwenn patisipasyon sitwayen de bòn volonte. Sa vle di kisa? Nou lanse apèl ansanm avèk moun ki vle. Si w vle sipòte nou nan yon goud, ou sipòte nou nan yon goud. Si w vle sipòte nou nan yon sachè dlo, nou di w byenvini e se avèk plezi nou pran sachè dlo sa nan men w. Donk, kèlkeswa moun ki vle a, kit li te responsab politik agoch, kit li te responsab politik adwat, kit li te yon senp sitwayen, kit li pa t gen rapò ditou ansanm avèk kanal, depi l deside sipòte nou, ebyen se avèk plezi nou resevwa sipò ke l ap ba nou an. Se pou n reponn ou dirèkteman, wi, MPRA nan fon pa l, pa le byè de manm li yo, nou mete mwayen pou ke nou kapab jwenn pou n achte sa n bezwen achte pou n fè manje pou peyizan yo, an menm tan, moun ki nan lokalite a, yo kontribye. Moun aletranje ki resevwa mesaj la, yo kontribye chak lè n ap fè konbit pou ke nou kapab jwenn mwayen pou nou bay peyizan yo manje. Ou di konsa ou pa gen pwoblèm, ou di konsa ou pa gen pwoblèm avèk yon moun ki ta chwazi sipòte travay k ap fèt la. Men si toutfwa yon moun ta vle sipòte, se kijan y ap kapab antre an kontak ansanm avèk EMFRA pou nou ka di tout ti bagay. Monchè, nenpòt moun ki vle a, gen plizyè fason ou kapab kontakte nou. E ou pa oblije kontakte Claudy Laguerre sèlman. Ou kontakte Jean Louis Mérissois, se avèk plezi Jean Louis Mérissois ap resevwa w avèk anpil remèsiman, avèk anpil antouzyas pou pran sa w ap bay la. Ou kontakte Edvar Jean Gustave, DJ Pwaytèk, avèk plezi, DJ Pwaytèk ap resevwa sa w ap bay la. Ou kontakte zanmi m, frè m, agwonòm ki responsab, ki se pwopriyetè Makòm Fèm Agrikòl la, pa gen pwoblèm, avèk plezi l ap resevwa sa ou deside bay la. Kèlkeswa moun nan nivo mouvman peyizan pou rekanpe agrikilti ou kontakte, avèk plezi, ansanm avèk mwen, kòm kowòdonatè mouvman peyizan pou rekanpe agrikilti, se nan nimewo telefòn sa yo, 31 60 10 21 oubyen 33 81 31 17. Oubyen tou, ou kapab rejwenn nou nan syèj sosyal nou ki twouve li di kote de Makòm, pli presizeman bò moulen Kawo Gawo a. Nenpòt moun ou mande pou kote biwo EMPRA ye, avèk plezi y ap moutre w biwo EMPRA, avèk plezi y ap moutre w kay Claudy Laguerre pou nenpòt moun ki ta renmen sipòte aktivite a. Yon dènye mesaj pou n fini, Claudy Laguerre. Monchè, dènye mesaj la, m pa vle se mwen menm ki di l. Tankou w wè l, nou gen plizyè moun ansanm avèk nou la. Mesye Jean Louis Mérissois, se li menm ki responsab lojistik nan mouvman peyizan pou rekanpe agrikilti. Nou gen agwonòm nan, m te vle nou pran imaj li menm, ki soti jis anwo nan tèt nan kolin nan Makòm, fèm agrikòl, ki vin sipòte mouvman konbit la. Donk, m te swete se mesye sa yo ki plase yon dènye mo nan kad antrevi sa a pou ke omwen tout moun k ap tande kapab di tèt yo, sa mesye yo ap fè a la, se yon bon travay, se pa de la politik, okontrè se sosyal nèg yo ap fè, mwen menm tou m dwe enplike. Donk, m ap tounen kesyon ansanm avèk Jean Louis Mérissois, m ap tounen kesyon ansanm avèk agwonòm nan. Mesye, si n gen yon dènye bagay nou ta renmen di parapò ansanm avèk konbit sa k ap fèt la la pou tout moun k ap tande a kapab ankouraje vin sipòte, kisa l ap ye? Bon, nou di mèsi avèk tout medya yo ki vin sipòte nou nan travay konbit pou konbit la. E nou di tout mèsi. Alò, mwen menm pou dènye mo m te kapab di, paske nou menm ki antre nan mouvman sa yo, alò gen anpil moun ki konprann se politik n ap fè, non, se pa politik. Men an menm tan, nou gen dwa di se politik, men politik nou an, se politik e kote si n netwaye kanal la, kanal la pote dlo, si l pote dlo, enbyen nou ka fè jaden. Si nou fè jaden, nou ka rekòlte, sa vle di fòs grangou ki genyen nan peyi a ap diminye. Sa vle di se fòm politik nou an sa. Alò, dènye mo m ta di, nenpòt moun ki ta vle sipòte mouvman sa yo, m kwè frè Claudy gentan di nou nan ki fason nou kapab kontakte yo. E mwen gentan di mèsi avèk tout moun ki deja tande videyo a e k ap wè l tou e ki ka pran de desizyon ankò. Mèsi. Agwonòm. Ok. Bonjou ankò, bonswa avèk chak medya ki prezan la avèk nou. E se premye fwa nou fè fas avèk medya sa yo e nou remèsye nou pou prezans nou paske e deplase yon medya vini la e nou pa ta ka gen kòb, nou pa ta ka gen mwayen pou peye li. Men pouvi ke se yon travay kominotè, yon travay kote ke yo tout konsène, yo pa gade sou lajan, yo plis gade sou prezans yo, sou patisipasyon nan fason ke yo ka bay. Avan pou nou ta remèsye chak moun ki prezan la, nòmalman gen anpil moun la, se jodi a yo kwaze m. Non pa m, jan agwonòm nan sot di a, se Woodmay Lucken Désir. Nou se agwonòm, nou se yon ajan veterinè e nou se yon ajan devlopman tou. N ap dirije yon fèm ki se Marcom Fèm Agrikòl. Souvan moun yo panse Marcom Fèm Agrikòl se Marcom Leyogàn. Non, se yon sig li ye. Se yon sig li ye. Ok? Kidonk nou sitiye nan zòn limitwòf antre Leyogàn avèk Gresye, presizeman nan zòn Joven sou Marechal, pou moun ki pa konnen yo. Ok, bon, se yon plezi pou nou jodi a, e ki se 19 septanm 2025 lan, pou nou prezan la avèk Mesye Claudy Laguerre, yon zanmi de vyèy dat. Kidonk, jan w wè misye a, nou gen kèk tan, nou pale nan telefòn, men nou pa kwaze. Men jodi a, se te yon privilèj ni pou mwen, ni pou misye pou nou te rankontre. Malgre nou pale chak jou, men nou pale avèk distans. Ebyen, se yon plezi pou mwen rankontre ansanm avè l jodi a. Men kòman w te wè inisyativ sa? Lè Claudy pa pale ansanm avèk ou? Wi, m ap vini sou li. Kidonk, nou pale de inisyativ la, wi, men nou pa rankontre. Men li te di m okontrè, e pou nou te kapab motive moun yo, mwen te genyen travay la ki t ap motive moun yo sou paj mwen, e mwen t ap pale ansanm avèk lòt moun tou de mouvman. Kounye a m te di l m ap prezan nan mouvman, depi se kote ki gen devlopman, depi se kote kanal ap netwaye, fòk nou si ke kanal yo gen dlo. Paske nou menm nan fèm nou, se agrikilti nou fè, nou fè elvaj, ebyen san dlo a, nou pa ka, nou pa gen anyen n ap fè. E menm jan, chak peyizan la ki prezan jodi a, yo konnen ki enpòtans dlo a genyen pou yo, paske san dlo a, yo pa kapab fè anyen. Menm si lapli tonbe konsa konsa, men si yo gen dlo a, yo pa bezwen konn af kesyon sezon, yo pa bezwen konn kesyon e kilti pou yo plante, ebyen depi gen dlo a yo ka fè nenpòt kilti nan nenpòt sezon. E menm si ou wè kesyon dlo a nan kanal la, li konsène menm konsomatè a, menm konsomatè k ap konsome pwodui peyizan ap pwodui pote ba li a, li konsène. Tout moun gen menm objektif. Ki objektif li ye? Se pou dlo a nan kannal la ki pou pèmèt e tout jaden yo, ki pou pèmèt pwodiksyon an ogmante, ebyen otomatikman gen plis pwodiksyon, gen plis randman, ebyen lè la pwodui a ale sou mache a, depi gen anpil pwodui, depi pwodui a an volim, otomatikman pri a ap bese. Ebyen. Kounye a la, sa k pase? Èske kòmsi ou santi w satisfè pa rapò avèk tout inisyativ sa yo? Premye bagay mwen wè isi a, ki diferan de zòn pa m, se ke moun bò isi a gen tèt ansanm. Wi, yo gen tèt ansanm. Tankou nan zòn bò lakay mwen, e pouvi ke ou se yon sitwayen konsekan, kòmsi ki pran responsablite w, moun nan zòn bò lakay mwen plis lage jan de aktivite sa yo, kòmsi sou kont ou. Men lè m rive isi a, m wè yon bagay diferan e m satisfè de sa. E lòt bagay, chak moun ki prezan tou, se pa yon travay Leta vrèman k ap fèt. Byen ke se Leta k ta dwe fè l. Men kòm sitwayen konsekan, se nou dlo ap sèvi. Pase Leta gen twòp pwoblèm. Li gen dwa pa vin rive nan nivo sa. Pafwa gen moun nan Leta menm, nan wòt kote yo, yo pa menm konn kote kanal la ye a. Men nou menm ki nan zòn nan, ki konnen kot kanal la ye, nou konnen kisa kanal la fè pou nou, nou prezan avan menm Leta vini. Men nou fè aksyon sa yo, se pou kapab pèmèt Leta ban nou push. Kòmsi nou pa vin pran plas Leta, nou vin sipòte Leta, kounye a nou bezwen yon sipò nan men Leta an retou. Dakò? Paske imajine nou, si nou te gen yon pèl, yon pèl mekanik ki pou ta ka pèmèt travay la avanse pi fasil, se sa k t ap pi bon. Se sa k fè, nou mande, pandan nou kòmanse travay la, nou fè, nou poze premye wòch la. E nou di misye mèsi anpil, paske li te pran inisyativ sa a, byen ke se pa li sèl nan ekip la, men li devan, paske tout moun pa bezwen la nan ekip la, e li te antre m nan ekip la, m di l mèsi anpil, e m apresye sa anpil, e n ap sipòte ekip la, non sèlman nan prezans nou, non sèlman avèk pòch nou, e ak tout mwayen ke nou kapab. Ok, ok, nou remèsye w, paske ou konnen pou, e nou remèsye w, paske nòmalman, inisyativ lan li bon, epi ou pou sipòte Claudy Laguerre. E fò n di ke nou remèsye tout moun ki te la ansanm avèk nou, ke l te Claudy Laguerre, agwonòm nan, e mesye sa ki fè pati de komite la, paske nòmalman nou konnen ke, e m pa konnen si Claudy gon dènye mo l ap plase. Dènye mo m ta renmen plase, se ke tout moun an jeneral, depi w se Ayisyen, Ayiti se pou nou li ye. Se nou k pou fè lakay nou. Kèlkeswa peyi w ale dan lemond, premye bagay ou bezwen, fòk ou jwenn mwayen pou w rantre kiyè nan bouch ou. Donk fòk ou manje. Pa gen asòti de la. Donk tout moun k ap gade nou la, se pa jwèt k ap fèt la, okontrè se yon bagay ki trè serye, aranje nou, kèlkeswa kanal nou gen k pase nan zòn bò lakay nou, fè komite de katye, netwaye kanal yo, paske fò dènye bout tè ki te konn wouze dan le tan yo, yo jwenn dlo pou n rebay agrikilti eskanp figi l nan peyi Dayiti. Mèsi sa k pase Leyogàn, mèsi Leyogàn sa k ap fèt, mèsi koze imaj lakay, se te vrèman yon plezi pou ke n te kapab la nan kad konbit la. Randevou a trè byento. Mèsi anpil mesye, travay n ap fè a pa gen pri. Mèsi. Ok, kounye la, ban m al lage mesye yo. E nou di mèsi avèk tout moun ki te pran inisyativ sa. E konbit lan li menm l ap kontinye. E nou salye tout moun ki la, ki te. la yo te di yo te ansanm avèk nou de kòmansman epi jiska lafen, paske jiska 5 è n ap fini. Nou remèsye DJ Prytech ki te la ansanm avèk nou. Se li menm ki t ap voye nou an liy. E fò n di ke nou remèsye tout jounalis ki te parèt, ki yo kapab di yo te la ansanm avèk nou, yo te prezan, e te gen mesye sa yo ki te la ansanm avèk nou. E fò n di ke travay la li menm l ap kontinye, l ap kontinye, paske se nou pa gen le chwa, malgre moun yo fin pran yon ti goute, y ap kontinye a travay la toujou, paske se jis a 5 è ke n ap tèmine, paske yo gen yon lòt ti manje pou y al pran ankò la, men an atandan y ap travay, fò n di ke se yon trè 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 bèl inisyativ, jan nou te di l o kòmansman videyo yo. E fò n di ke pa gen mou, pa gen bagay, pa gen bagay la, tout moun nèt mete men. Fò n wè sa, ou konprann, tout moun nèt mete men, pa gen afè konplekse, ou konprann, ou wè sa m di w la, depi w la, se pran pèl ou, ou konprann, epi sa w ka fè, ou fè, ou konprann. E fò n di ke nou toujou live, nou toujou live, sa e moun yo k ap travay la, e moun yo, yo vle kontinye travay toujou. Yo vle, yo pa dekouraje, paske yo konnen ke depi tout kanal yo la, yo fin netwaye la, ou konprann, n ap kapab, an kèlke sòt, plante, n ap ka rekòlte tou sa. Ou konprann? N ap gade a, ou konprann? Y ap ba nou kèk imaj. E gade kèk, ou konprann? Moun yo, fò n gade pou n wè, n ap gade kote y ap netwaye la, yon ti jan vrèman, vrèman, vrèman difisil, paske gen anpil labou, ou konprann, nèg yo ap wè kòman yo te kapab netwaye l la. E an kèlke sòt pou yo wè èske, pou yo wè kòman, men. Ok. Sa wi. N ap swiv, n ap swiv. Live la toujou ap kontinye. N ap swiv, ou konprann. Sa vle di ke, jan moun yo di a, travay la p ap fini jodi a, men y ap kòmanse l, y ap kontinye l ankò. Paske nou wè, nou te wè li pa difisil, e sitou nan zòn kote ke nou ye a, nan Detizàn lan, li long, li gwo anpil, ou konprann. E bagay la pa fasil. E Prytech ap fè tout manèv pou l wè kòman l te kapab filme bagay yo. Ou konprann, menm pou l antre bò labou a l difisil. Men l ap fè tout mwayen ki posib pou l fè nou live ap swiv bagay la si nou pa la. E wè, ou mèt degaje w. Ok. High-tech manke tonbe, mesye. Tèt chaje. Bagay la pa fasil, non. Ok. Ok, ok. Fò n di ke nou kontan pou n la ansanm avèk nou live. Paske inisyativ lan se te alò debarase kanal la. Konprann? Se debarase kanal la de Konprann? Travay la ap kontinye. Fò n di ke kounye a sa se sou wout nasyonal la ke nou ye la. Sou wout nasyonal la nan antre de Brach. Ou konprann, anvan pon Brach la, yon ti zòn, yon lokalite ki rele nan Netirans. Se la ke nou ye. Y ap ba nou imaj la nòmal, ou konprann, sa se kote ke Men sa m t ap di an, travay la pa fasil, se la travay la pi difisil la. Ou konprann? Se la travay la pi difisil. Konprann, mesye yo ap wè kòman yo te ka debouche, paske tout sa ki sòti anlè, se la yo vini. Tout fatra, tout bagay nèt, se la yo vin konble, ou konprann? Nou wè la, sa vle di ke nèg yo ap wè kòman yo te kapab debarase l. Se sa k fè ke nou di nou konsa ke nou menm k ap swiv nou la, ou ka sipòte mouvman an, ou konprann, se sipòte l, paske travay la anpil, ou konprann. Moun yo menm tou yo gen detèminasyon pou yo kapab travay ansanm avèk nou, se pa kòb nou ba yo, yo pa gon salè ke y ap pran nan men nou, men yo chwazi ansanm avèk nou nan objektif se ke yo vle, yo wè inisyativ ke mesye yo fè a, ansanm avèk komite a, e kowòdonatè a, ou konprann, li di ke si travay la kòmanse, li pa ka kanpe. Wi, si travay la kòmanse, li pa ka kanpe. Nenpòt jan l ye, si se dlo sa w ka bay la, ou konprann, n ap pran nan men w, ou konprann. E bagay la vrèman, vrèman, vrèman difisil, ou konprann. Moun k ap plante, moun ki renmen ti agrikilti yo, l ap bon pou yo. Kounye a la, lè dlo a sòti anlè, sa vle di tout moun ap dlo a, y ap jwenn dlo pou yo kapab wouze, ou konprann? E paske gon pwoblèm la, mesye, tout sa n ap manje se yon lòt kote l sòti. E nou ka, e tè a li menm li ka fè manje. Pa gen manje Ayiti pa ka fè. Pa okipe moun ki di w Ayiti pa ka fè sesi, l pa ka fè sela. Pa gen manje tè sa w wè la l pa ka fè. Li mèt se te papay, chou, pistach, bannann. Ou konprann? Depi w wè sa konn ap sòti Sendomeng, paske pa bliye ke nou sonje ke Ayiti li te fè yon sèl ansanm avèk Repiblik Dominikani, se aprè yo te vin divize. Ou konprann? Sa vle di ke menm, se toujou menm tè a, se yon fwontyè ki jis separe nou, e nou wè kantite manje k ap sòti Repiblik Dominika. Sa vle di ke gen posibilite pou nou menm tou, sa Dominiken ap fè an, malgre yo te pran, lè yo t ap fè separasyon tè ansanm avèk nou, yo te pran plis tè, men sa nou genyen an, nou ka fè l. Ou konprann? Paske depi ou yon kote, ou wè nenpòt sa w plante, li ka leve, se ke gen avni. Gen avni, se poutèt sa, ti mesye yo menm yo di yo p ap lage. Ou konprann? Yo p ap lage paske fòk yo deboure kanal yo pou yo ka jwenn dlo pou moun k ap plante yo, yo menm yo p ap gen difikilte pou yo wouze jaden yo. Ou konprann? Epi pou n kapab jwenn manje pou nou manje. Non sèlman pou nou manje tou Leyogàn, men nou ka rive nan yon moman tou, menm lòt kote tou nou ka bay, menm kan se pa nan lòt peyi, men nou ka bay li nan lòt kote nan peyi an. Yeah. Ok. Ok. Nou kontan e pou nou te la ansanm avèk nou. E se te yon trè bèl inisyativ pou jodi a. Tout moun ki te la ansanm avèk nou, ki t ap kowòdone konbit lan ki t ap fèt la. E paske nòmalman, nou vle pou nou kapab debarase tout kanal ki genyen nan Leyogàn nan la nèt, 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 nèt. Se te yon plezi pou nou. Mèsi bokou.